Kounye a pou nou, kòman pou nou ensere yon paj e pou nou ensere tèks nan InDesign. Pou nou ensere yon tèks, kite m fè yon nouvo dokiman. Dokiman sa pa itil mwen ankò. Fè yon nouvo dokiman pou enpresyon. E 6. M fè yon dokiman 6 pa 10. Se yon chwa. Ok, epi Vwala. Mentnan mwen klike anlè la adwat, m di insert page, li pral mande m konbyen paj m ap ensere. Donk si se yon dokiman 8 paj oubyen 4 paj, si se 8 paj m ajoute 7 plis grenn mwen an pral fè m 8. Vwala, la m gen yon dokiman 8 paj. Nou wè l? Pou m mete nimewo nan paj mwen yo, m vini nan gabari A m nan, m double klike. Kòm m te kite plis maj anlè avèk outi tèks mwen an, mwen klike, m pral mete des numéros de page avèk kontwòl shift alt N. Oubyen nou ale nan type, ki vle di tèks, ensere yon karaktè espesyal, yon mak, epi current page number. Epi m fè kontwòl A, m seleksyone l. Mwen agrandi tèks mwen an un peu plus. Epi m kapab chanje karaktè. Ok. Chache yon karaktè ki fè nou plezi. Ok, chache yon stil de karaktè ki fè nou plezi. Nou kapab fè yon ti desann tèks nou an. Epi n fè Alt pou n duplicate li nan lòt bò a. Ok, mentnan, piske tout paj nou yo, n klike sou paj, piske tout paj nou yo se A master ki aplike, si n double klike, n ap remake, ebyen, tout gen nimewo sa. Men m te vle pou nimewo m yo tonbe nan chak bò dwat paj mwen yo. M retounen sou A master m nan. Double klike sou sa, epi m ale nan pwopriyete. M alinye l adwat. E si n vle mete yon ti tras anba l, ok, n kapab mete yon tras anba sa. Lè sa a, nou Nou prale nan palèt paragraf. Lè sa se Window epi Type and Tables epi paragraf. Epi la nou klike nan zòn sa la. Epi nou chwazi Paragraph Rules. Ok. Epi nou fè Rules on. Ki kote n ap mete trè nou an. Men fò n klike sou preview pou n kapab wè rezilta a. Men trè a. Epi nou kapab mete, deside a ki grès n ap fè l. Ok. Si l ap gwo, si l ap piti. Nou kapab deside ki tip, èske l ap gen pwentiye oubyen èske l ap doub. Ok. Paske se an pwentiye. Answit, nou ka n ale nan, m rekòmanse. Pandan curseur la ap klinyote anndan A, m klike nan fenèt oubyen window, nan Types and Table, epi m pran paragraph, oubyen m fè Ctrl Alt T. Donk, yon fwa ke m gen palèt sa, mwen klike la nan meni sa adwat, epi m chwazi Paragraph Rules. Oubyen w fè Ctrl Alt J. Answit, si w ap mete trè w la anlè oubyen anba, above anlè, below anba, ou chwazi, epi w koche sa, donk li tonbe egzakteman anba, men fòk ou si ke preview an li aktive pou kapab wè rezilta travay ou an. Offset se pou kapab deplase l. Donk wè lè m ap klike, lè m ap klike, remake byen trè a ap dekale pa rapò avèk lèt mwen an. Right indent se si w ap fè yon dekalaj adwat. Nou wè l? Epi gen left indent si toutfwa w ap fè yon dekalaj agoch. Ok. Epi m di nou ke sa se pou grès lan. Èske w vle trè w lan li trè epè? Nou wè l? Èske w vle grès ou an li gen trè doub? Èske w vle l gen plizyè ti trè ankò? Donk sa se stil de trè. Èske ou vle l an pwentiye? Sa fè l parèt trè, paske trè trè gwo. Si mwen redui l a 2 pa egzanp, donk sa se an trè tiye. Si w bezwen l an pwentiye, donk lè sa w chwazi dot, ok, la l ap parèt an pwentiye. Si w bezwen l gen fòm vag, lè sa w chwazi wavy. Nou wè l? Fòm sinizoidal. Nou wè l? Donk sa se ou menm ki pral konnen kisa w ap chache. Donk yo rele sa an franse filet de paragraphe. Donk se nan Window, palette paragraphe, epi w klike sou yon meni w ap jwenn la, epi w ap jwenn li, alò sa se meni an, nan palette paragraphe lan, epi an franse w ap jwenn l ap rele filet de paragraphe, an franse. Epi si w satisfè, ou fè ok. Donk kounye a kòm lòt bò a pa gen, kounye a tan pou al refè menm bagay lan, ou kapab jis prese W pou m kapab an mòd nòmal, ou kapab jis fè Alt epi kopye l nan lòt bò a. Donk, m double klike anndan l epi m mete l adwat. Donk vwala. Mentnan si w al gade, m fèmen sa m pa bezwen. Si m al gade nan palèt paj mwen an, epi m double klike la, Shift W. Men sa, fòk ou toujou kite yon maj ki ase rezonab. Paske n ap remake nan pa m nan, nou pa remake tout maj m kite anlè? Sa vle di nèg la mèt vin sakrifye m jis la, nimewo m nan ap rete. E n ap remake bò sa yo tou m kite ase maj pou nèg lan koupe. Paske yon fwa ke w fin fè dokiman, ebyen ou pral bezwen wonye l, swa nan giyotin oubyen nan kouto, nan enprimri an. Pandan sou dokiman an, pou jere maj lan, ou double klike sou master an, paske se master an w ap aplike. Epi w ale nan layout. W al nan layout lan. Epi w ap wè Margins and Columns. Ou klike, li ba w fenèt sa. Pandan w nan fenèt sa, wè sa ki make Adjust Layout. Koche l, paske se ekstrèmman enpòtan. Ou konn ki enpòtans sa? Si toutfwa tèks ou an, ou te gentan mete de tèks, de blòk de tèks, si w fè yon maj ki pi piti oubyen pi laj, ebyen l ap pran menm blòk lan, li swiv li. Ban m montre w sa m di an. M cancel, ban m rekòmanse. Kite mwen ajoute de tèks. Ok, pou ajoute yon tèks nan InDesign, ou klike sou outi tèks lan, epi ou trase. M pa konn si vèsyon InDesign ou a pral ba w chans sa. Epi ou fè klik dwa, w ap di l ajoute faux text fill with placeholder text. Donk la, ce sont des faux textes. Ok. Talè m ap tounen sou bagay la, se pou n ka, m ap mete ase de tèks pou n kapab wè sa m ap di la. Nan InDesign, chak fwa n gen ti pwen wouj sa yo, li vle di nou gen surplus de tèks. Wi, gen tèks ki an eksè. Sa vle di lè w al enprime, ebyen tèks sa yo, yo p ap parèt. Ok, tèks sa yo vle di yo p ap parèt. Donk, pou jere koze sa, ou klike sou ti plis lan ki an wouj lan. La ou vin gon kisè ki chaje. Epi w ale nan paj swivan an. Epi swa w klike oubyen w klike drage. Ou klike, epi rès tèks lan, li vin parèt. Kòman w fè? M klike sou ti pwen wouj lan. Ok. Ou gen sa, tèks sa ki an eksè. Ou wè ti pwen wouj lan? Ou klike sou li. Ou vin gon kisè ki chaje. Answit, ou ale sou pwochen paj lan, oubyen sou paj ou vle rès tèks lan ye a, ou klike egzakteman nan ang sa la, epi rès tèks lan parèt. Ok, chak ti kaz sa yo gen de pwen dantre, de pwen sòti. Pa egzanp, sa se pòt de sòti e pòt de sòti ti bwat sa m sot ap gade la. Wè si m klike sou li, menm si m pa gen tèks, si pa egzanp mwen vin mete rès tèks mwen an nan paj 6, ebyen lè l sòti la nan paj 4 lan, paj 5 lan p ap gen tèks, se paj 6 lan k ap swiv. Sa se pòt dantre an. Ti pwen sa n ap gad la, pòt dantre an, etandike bò sa a, lejèman anba, se pòt de sòti an. Ban m ajoute plis tèks toujou, nou pral wè sa m ap di nou an. Ok. M toujou fè klik dwa. Epi m di l ranpli avec des textes de substitution. Si lojisyèl ou an fransè, w ap wè l make remplir avec des textes de substitution. Vwala. N ap remake m soti nan paj 4, paj 5 mwen an pa gen tèks, tandike se paj 6 mwen an ki gen tèks. Paske m te di l, lè l soti la, ale la. Se sa yo rele chenaj de tèks la. Donk m vin gen yon tèks ki chene. Donk lè y ap fè magazin yo nan Nouvelliste pa egzanp, se konsa yo fè l lè yo soti nan paj 5 lan, m te pran egzanp talè a paj 5 13, grafis lan pran ti bout, anfèt li pran pòt de sòti an nan tèks lan, nan blòk tèks lan, epi l al mete l, kopye l, l al kopye l nan paj 13 lan. Donk lè sa a, misye fè yon bagay ki rele chenaj de tèks. Ok. Wi. Ok, m di nou chak blòk de tèks sa yo, yo gen yon pòt dantre epi yon pòt de sòti. Lè m klike sou li, n ap remake sa a se pòt dantre an. N ap wè ti triyang ki fè fòm sa, se pòt dantre, sa vle di se la tèks yo rantre. E answit, genyen tou, yo genyen tou yon pòt de sòti. E men pòt de sòti yo an. Donk sa vle di nou kapab fè plizyè blòk entèkonekte youn ak lòt. Nan InDesign yo rele sa chenaj de tèks. M sot ba nou egzanp Nouvelliste lan pa egzanp, lè grafis lan di tèks li an kòmanse nan paj 5 epi li kontinye l nan paj 13, donk ou wè lè l ap nimewote l, li di suite à la page 13, se paske li fè yon chenaj de tèks. Donk li pran pòt de sòti an epi l mete l nan paj 13. Nou konprann? Donk se sa nou rele chenaj de tèks la. Donk n ap remake m fè menm bagay lan tou. Ok? M soti nan paj 4 lan, epi m ale nan paj 6 lan. M ka deplase blòk de tèks mwen an. M di se nan paj 7 lan pou li ale. Bon, pou wè bagay sa, se nan View, Extra, Show Thread. Donk, vwala. Nou wè? Nou wè lyezon yo? Blòk sa a, li sòti la, l ale la. Epi, l al kontinye la. Donk, nou ka fè plizyè lòt blòk de tèks ankò, si nou vle, avèk outi tèks. Answit, nou ranpli l avèk tèks sibstitisyon. Ok, epi nou ale nan pòt de sòti a, nou klike. Donk la nou wè flèch an, sa se pòt de sòti. Answit nou klike la. Donk n ap rann nou kont ke blòk sa, si m ta kopye anpe tèks la, epi m vin lage l la. Donk brèf, si menm jan tou si m ta ap tape nenpòt kisa, ebyen l ap koule nan rès la. Nou wè l? Kèlkeswa sa m tape. Nou wè l? Donk li koule nan rès sa li chene avè l la. Donk nou konprann jiskaprezan. Donk lè l soti nan paj 3 a, paj 4, epi paj 7. Donk yo rele sa chenaj de tèks. Si n bezwen chanje maj yo, lè sa n ale nan, nou double klike sou master, paske se sou master pou nou fè l. Epi n ale nan layout, sa se pou nou chanje maj yo, epi marge and column. Answit la m di nou fòk nou klike sou adjust. La gen menm posibilite pou nou ajiste font yo. Pa egzanp, si n te gen yon gwo gwo dokiman, 11 17, tèks nou te nenpòt 15, n ap fè l pi piti. Pa egzanp, n ap fè l 6 pa 9. Donk, si nou di l ajiste font yo, ebyen, ou ka, l ap ajiste, l ap fè font yo vin pi piti, konfòm avèk sa w chwazi a. Ebyen wi, avèk menm tèks yo, ou vini, ou fè menm bagay lan, w ap ajiste maj yo. Ok. Epi, mwen redwi, m redwi fòma yo. E pa fòma yo non, padon, m redwi maj yo. Ok. Ou wè kote pou redwi maj yo, frè? Se nan telefòn. Ou te gentan fè l? Ah, ok. Ok. Mentnan, ou klike sou OK. Epi, tout maj yo ap redwi. Epi, sa yo ap swiv menm flow tèks yo. Donk, kounye a la, pou w tonbe nan ka pa w la, pa egzanp, liv lan te twò gwo, ou ale nan Fichier, File, Document Setup, oubyen tou te gen dwa ale nan Adjust Layout lan tou. M kwè l ka mennen w menm kote an, Adjust Layout. Ok. Ok, kounye a w ap vin fè l fòma de pòch, w ap fè l 5.5 pa 4.25, yon egzanp. Wi, m di nenpòt kisa, ou menm w ap konnen kisa w fè. Epi ou redwi sa yo, epi ou di l ajiste font, tout sa w konnen yo. Apre sa, ou fè OK. Donk, vwala. Wè, w ap remake, li agrandi, li tou jwe sou tèks mwen, men tandiske si m pa t di, si m pa t koche adjust layout lan, ebyen w t ap wè, li ranje, li t ap korije maj yo sèt, men li t ap kite tèks yo degaye. Non, non, men m montre w li la. Non. E pa m sot fè l la. Sa se menm fòma m te genyen talè a. 6 pa 9 lan. Kounye a m genyen 5 edmi pa, 5 edmi pa 4 25. Donk, tout tèks mwen yo reyajiste. Sof ke kounye a nimewo yo twò gwo. Epi w tou senpleman al nan gabari an. Epi w fè yon ti redui yo. Donk sa yo te konbyen? Li te 15. Nou dwa mete yo a 11 pa egzanp. M seleksyone tou lè 2, m gen dwa monte yo lejèman pi wo. M tounen la, m double klike, fè Shift W. Vwala. Sa klè jiska prezan, pa vre?